site li la. Wi. Non, mezanmi, pa nan menm, pa nan menm, pa nan menm kad, non, non, pa nan menm kad la. Nèg antre nan studio la. Se pandan l ap sot nan studio an. Non, non, nan studio a menm. Li anndan studio an. Se zòn de Dèlma 91. Wi, m ap pral li tèks lan toutalè, paske gen, sa yo, mezanmi, yo revòltan. Se Joanne Laguerre. Joanne Laguerre. Li ap etidye nan Inivèsite Notre Dame d'Haïti. M pa gen. Li fini etid li, li fini etid li, li byen fòme. Non, li nan inivèsite a toujou. Epi li di ke l ap travay ak tèt li. E li ouvri biznis li. Selon yon atik W ap gade dam nan k ap benyen nan san li. Robertson Alphonse, li gen yon antrepriz ki rele Promed. Donk, yo rele l, li desann, li a letaj, li desann al kote moun ki rele l la, e lè l rive, yo ba li 2 bal. Donk, sa pase pandan wikenn nan, se te vandredi nan maten. E nan menm atik sa Robertson ekri an, li raple, wi, wi, li raple tou ke genyen mèkredi 23 septanm, Evens Morancy, ansyen komisè polis e responsab yon konpayi sekirite ki li menm mouri anba gwo zam otomatik, se nan machin li. Sa pase nan ri J. Romain, Dèlma 33. Li resevwa bal nan tèt, yo resevwa bal nan ponyèt egalman. Ansyen polisye a? Wi, ansyen polisye a. Li te gen yon konpayi sekirite. Li te gen yon konpayi sekirite. Donk, se zam gwo kalib, Galil M14, ki yo jwenn, yo rekipere sou sèn krim nan, se sa. Ki te nan machin misye oubyen? Non, non, se a zam sa yo tire sou li. Ah, yo pa jwenn zam yo, yo jwenn dwouy yo. Wi, yo jwenn dwouy yo, se pa zam nan. Non, yo jwenn dwouy yo. Yo jwenn dwouy yo nan machin li. E wi, se sa. E nan menm atik sa, Robertson li pale de anlèvman ki fèt nan zòn metwopolitèn nan. Ah wi, anpil, anpil nèg, anpil nèg. N ap pral gen pou n pale avèk Georges Valens ki ansanm avèk nou. Anpil nèg mare tankou poul, wi, nan pye tab la, nan moman n ap pale la. Anpil kidnaping. Wi, anpil. Moun pa ta panse. M gen de fanmi m pale avè yo la. Donk, DG Rameau, m konnen w nan sitiyasyon konplike. Men, frè, donk, Peris Lakoloni demè prensip. Donk, kounye a, se leve pye nou la, paske anpil nèg mare nan kòd la, wi. Anpil nèg kidnape, wi. Anpil nèg ak fanm kidnape, wi. A wi. Sitou wikenn sa a. Wikenn gason pa kanpe. Wikenn gason pa kanpe. Menm yon ti ji m al bwè kote sa a la. Hein? Bondye fè dam nan fè l lonje l mwen. Lonje l mwen. Menm nan desann pa desann. M te pase wè yo nan pwent lòt bò a la, ou konnen. Yo gen yon ti bagay yo fè ki vrèman bon. Donk, yon ti gratine lazay. M al pran yon ti lazay la. M bay yon klaksòn anba ponp lan. Paske, ou rive nan moman kounye a, fò nèg pa kòkòtò non. Depi w bout fè w chire. Depi w bout fè w chire, paske moun k ap pote l la konnen bon, m p ap lage yon 50 dola nan men l. Se Ayisyen. Mwen m te ka ba l ameriken tou, paske mwen bagay l ap vide la, talè lè yon nèg ka vide bagay sou moun. Ou ka plis anvi bay ameriken ke bay. E men m gen gwo defisi nan wèl mwen la tou, mesye, fò m di nou sa. M sot pran yon kou la terib, bagay yo k desann nan la kraze, kraze feeling yon nèg, rèd rèd, paske nou te gentan achte l avèk pri monte. Monchè, e dam nan di mwen, èske vini pou m verifye sa m ap pran. Monchè, parèt mwen de rasta k ap bwè byè anndan. Depi m fin wè rasta yo, epi moun y al nonmen non m ankò. Rezo sosyo a tiye m nèt. Rezo sosyo a tiye m. Lontan m konn annik pase yon kote mwen, m layite kò m pou yon bagay, men kounya, tout timoun annik gade m ba w. Yo di, a, men. Donk, kounya, jan m wè bagay la, m oblije ret nan machin nan, m fè pote l mwen, lè l prale, m mete yon bagay nan men li. Kounya, vini m vini ankò, m ap annik fè l yon jès, m ap di l kisa, epi kounya fò nèg pridan. Fò nèg fò pa lage kò. Wi, fò moun yo pa konprann ke se paske n san kè ki fè n ap fè ti blag de tanzantan, paske jan peyi sa la, donk moun pa ka rete twò strese. Sinon, w ap fè kè, w ap fè tansyon, w ap fè tout kalite maladi. Donk, yo pa di m Latina gen deblozay nan Latina. Kot Mackenson? Mackenson pa t la? Oh wi, sa pase wikenn nan ankò. Donk wikenn nan pa t bon ditou. Gen moun ki blese, on moun blese, paske yo te pale de plizyè moun mouri, blese, men responsab diskotèk la, yo di ke pa gen tou sa, e se yon anplwaye ki blese, e sa rive lè espas yo fè pou VIP yo, a letaj, donk te gen anpil moun pandan bal sa, e yo di te gen anpil blokis, enposib wi, anpil blokis pandan bal sa sou wout Frè la kote klèb la ye a. Donk moun yo, yo moute plis ke moun ki abitye okipe espas pou VIP a, epi espas sa vin pa ka kenbe epi l efondre, epi l efondre. E Mèt André Michel genlè. Laperèz la rete lakay moun yo. Gon lòt dram ankò. Wi, non, se bandi ak zam, dimanch lan. Wi, ki pa rive idantifye, ki touye menm ayè dimanch lan Judson Nonsan ki gen 24 lane nan zòn Mèje. Ensidan sa a rive aprè bandi ak zam te fin vòlè yon motosiklèt nan zòn Lafito. Plizyè chofè taksi moto te pouswiv bandi yo ki te tire plizyè katouch epi touye Judson Nonsan, alòske Richard Romelus aka Bien-Aimé ainsi connu sòti blese daprè sa yon sous bò kote lapolis nasyonal Dayiti fè n konnen. Non, Gresye menm jwèt la anmè, jwèt la mangonmen, ni nan nivo kidnaping, jwèt la mangonmen nèt, vin jwenn lapolis Gresye a ki l ap batay avèk zong li, men malerezman, dosye yo lou devan l. E sitou kounye a, nan tè Makòm nan, gon gwoup gang, yo di ki gen de konotasyon avèk Bisantenè, ki al fè yon sikisal, si w vle, nan Makòm nan. Dènyèman, dènyè tantativ yo fè, se yon kamyon siman ou diri yo t ap eseye rantre. E donk, yo tire ak lapolis. Tire seryezman ak lapolis. Donk, lapolis Gresye gen nan men ni. Pandan ke m ap bat bravo pou yo, bravo pou lapolis Gresye ki stope yon kamyon vyann bèf peyizan yo. Kounye a, peyizan yo pwobableman ka rale yon souf depi lè m te fin pale la a. Donk, y ap fouye kamyon yo chak maten. Kounye a, si yon kamyon vyann konnen se Gresye w ap pase granm maten pou al pot nan makèt, pou al pote bay mesye entèl, ou chire, ou chire. M te fin foure bouch nan koze a. Donk, lapè, lapè kounye a. Donk, nèg yo tire avèk polisye yo rèd, wi. Men wi, kamyon an plen vyann ki fin kòche, vyann bèf peyizan yo. Lè polisye fin, nèg yo tire ak polisye yo. Fè prè de 15 a 20 minit ap tire gwo kout zam avèk polisye yo. Donk, d'où la nécessité pou yo ta ranfòse kapasite komisarya Gresye an. E non sèlman an veyikil, fòk yo ta bay mesye yo mwayen nan men yo, paske kamyon yo, vyann yo sot pran pou peyizan yo nan diferant seksyon kominal nan Leyogàn, se Gresye y ap pase avèk yo. Donk, Gresye mande yon bon kout men, piske l gen gwo defi pou l relve la. Non sèlman nèg k ap vòlè bèf peyizan yo, epi gang sa ki vin fòme tèt li la bò Makòm nan, sikisal sa k pa manje anyen k frèt, e yo kidnape plizyè moun deja, e yo fè tantativ kounye a, menm sa yo te konn fè dans le temps, se li kounye a y ap fè pou rantre machin, kamyon manje, pou yo rantre anndan Makòm nan avèk li. Donk Gresye gen nan men l, pou Gresye kapab reponn, nou konnen misye nan lapolis la, nan lame a, se un homme, une mission et des moyens. Donk, si yo pa gen mwayen nan men yo, yo pa gen anyen y ap kapab fè. Donk, te gen yon sitiyasyon konsa tou k t ap devlope nan yon zòn tou pre Jakmèl. Nou espere genyen entèvansyon ki fèt pou stope pratik sa a ki te gen tandans a etann li sou yon pakèt lòt lokalite kote yo fè elvaj bèf. Avan nou vini nan rapò ankèt biwo zafè kriminèl DCPJ an voye bay pakè a, nou te di nou pral gade yon ti kras sitiyasyon Bèlè lan. Se vre, zam sispann tire. Alò, n a pral gade l, paske kanmenm, bon, se si gon yon kalm relatif ki retounen. Donk, nou t ap pale pandan tout semèn nan kòman sitiyasyon an ye, byenke sitiyasyon an poko rezoud definitivman akoz wout yo ki toujou pa aksesib, moun yo, yo toujou bare wout yo de pè ke kapab genyen de nouvo atak ki fèt. Donk, pou moun ki pa gen anyen y ap regle, epav se sou Facebook la sèlman yo manje, yo bwè, yo dòmi. Lè m fin frennen kesyon afè vòlò bèf peyizan an, kounye a solisyon kòmanse pote, pa vre? Peyizan an kontan, peyizan an dakò, peyizan an renmen Bob C. Men e vòlò sa yo. Gwo nèg makèt k ap fè nèg al vòlò vyann bèf peyizan pot ba yo a. Lè l moute sou entènèt la y ap pwoteje m. Lè l moute sou Facebook y ap pwoteje m. Nèg ak zam sa yo ki te anndan machin nan ki sot vòlò vyann sa k pral fè kòb la. E sa vle di lè yo sou Facebook la yo pran yon prèt non yo kache y ap pwoteje m. Alò lè m wè yon moun e sou Facebook ou chita w ap fè vi w, m wè e tentennad w ap fè. E tentennad w ap fè. Ann ale. Ou fini koulye a? Yeah. Wi, bon, alò nou t ap gade sitiyasyon Bèlè lan, nou di se vre, zam sispann chante, men laperèz la rete lakay abitan yo. Anpil nan moun nou sonje ki te kouri kite kay yo pandan dènye zak vyolans yo, yo toujou poko retounen lakay yo. Moun sa yo, yo pito ap tann yon garanti, yon garanti fèm bò kote otorite yo ki pa ta manifeste jiskaprezan okenn volonte pou stope vyolans k ap devlope nan zòn sa, kote lavi an toujou pa reprann puiske lekòl pa fonksyone, machin pa prèske frekante zòn sa akoz barikad yo ki toujou. la se sou wout ki debouche sou katye sa a, ladan l, moun yo kontinye ap dòmi yon je fèmen, yon je louvri, e akoz sitiyasyon sa a menm, anpil machin ki te konn pase nan zòn nan, Dèlma 2, San Fil, yo blije kwè li l ap pase Dèlma 18, Dèlma 24, zòn Nazon, sa ki kreye gwo blokis nan zòn nan, prensipalman nan lè de pwent yo. Men meri Pòtoprens li pa ekate posiblite pou fasilite retire barikad yo pou pèmèt sikilasyon reprann, men yo toujou ap tann aske popilasyon mande sa. Donk se sitiyasyon pou Bèlè, wi, nou di. Èske se yon kalm ki retounen? Nou pa konnen, men pa rapò a sitiyasyon nou te viv semèn ki sot pase a, donk zam yo sispann chante pou koulye a, men lavi toujou pa reprann nan Bèlè. Biwo zafè kriminèl zanmi oditè nan DCPJ, atravè rapò ankèt yo.